Moun ki bare, bare yo pi wo toujou. Moun ki fè barikad yo, monte barikad yo pi wo toujou. Nou vle avanse peyi an, toutan mèt bank yo pa tande larezon, toutan Ariel pa tande larezon, mobilizasyon yo p ap kanpe anndan peyi a. Toutan dola pa mwens ke 100 goud, toutan papa moun yo, dola yo, lè yo fè transfè pou yo, toutan yo pa retire dola 50 lan, toutan Bank Santral pa rekipere kesyon to 10 jou an, toutan bank yo ap fè spekilasyon, toutan moun yo pa jwenn gaz nan ponp yo, toutan moun yo pa jwenn sekirite, toutan Ariel pa bay dat l ap demisyone, mobilizasyon yo p ap kanpe anndan peyi a. Pèp ayisyen, m vin envite laprès maten an, se pa pou lòt bagay. Se pou n mande. Avan n kòmanse konferans lan, avan n salye popilasyon an, nou gen yon salitasyon espesyal pou laprès pale, ekri e televize, e entènot nou yo. M vrèman kontan pou m salye nou. Maten an, li pral te enpòtan pou n te prezante devan laprès, pou n te fè yon bilan de sa k pase yè nan peyi a. Pa bliye, depi 22 out, nou te lanse yon soulèvman anndan peyi a. E soulèvman sa a, li poko ap bout, paske l marye avèk yon seri de revandikasyon. Pèp ayisyen, m prezante devan laprès maten an pou m di nou mobilizasyon yo, yo p ap kanpe toutan revandikasyon yo, yo pa satisfè. Depi 22 out, Jeremi kanpe, Bonmou kanpe e Mafran kanpe. Onivo Jeremi, gen plizyè moun ki viktim, gen moun tou yo arete, men sa pa di pou otan mobilizasyon pral kanpe. Moun yo arete onivo Jeremi Mafran, nou pral chèche liberasyon yo. Okay, Aken, Chadonyè, yè, mobilizasyon fèt nan 3 grann vil sa yo, men avan menm, te toujou gen mobilizasyon ki pa t janm kanpe e nou tout okouran, gen plizyè moun ki mouri e gen moun tou yo arete. Omwen yo arete 5 moun nan vil Okay. Yè, nou tout te konnen, anba lapli, moun Aken t ap goumen, moun Okay t ap goumen. Latibonit, Senmak, Gonayiv, nou bat bravo pou yo, paske yo mete modòd la an aplikasyon. Sa n ap di jodi an, lè n pran sidès peyi an, nou vle pale de Jakmèl, gen 20 moun ki blese onivo sidès e genyen 6 moun yo arete. Okap Ayisyen, depi 22 mobilizasyon pa janm kanpe. Yè, lapolis tire sou popilasyon an. Gen plizyè moun ki pran bal nan vil Kap Ayisyen. E nou kondane konpòtman lapolis, non sèlman o Kap Ayisyen, men nan depatman Lwès lan tou, kote gen 2 ou 3 jounalis ki pran bal. Nan sans sa a, nou kondane atitid lapolis nasyonal ki konpòte yo kòm bandi o nivo Petyonvil, ki ouvè zam otomatik sou popilasyon an, yon popilasyon de bra balanse k ap revandike dwa l. Lapolis M konnen byen, anpil fwa, ke lame, ke lapolis, toujou o sèvis sistèm yo, toujou o sèvis loksidan, toujou o sèvis laboujwazi. Men nou menm ann Ayiti, polis pa nou an, li viktim menm jan tankou nou. Nou swete lapolis resezi l. Polisye ki fè ak yo, nou pral pote plent pou yo tout. Nou swete nou idantifye yo. Tout grann vil, soti Leyogàn, pase pran tout vil ki nan lwès lan, Pòtoprens, Tigwav, Grangwav, e nou konnen tou, anpil lòt kote, ke Kwadèboukè, ke Taba, ke Kafou, ke nou pran kèk Pòtoprens, ke nou pran Dèlma, san manke Taba, nou retire chapo n pou n salye zòn sa yo pou gwo mobilizasyon yo met anndan peyi an pou yo fè tande vwa yo. Pòdepè p ap kanpe. Non sèlman moun yo ap mobilize pou kesyon lavi chè, donk koze dola grangou, men aprè lanmwe pou pò yo fèmen tou. Nan sans sa a maten an, nou vin devan laprès pou n avèti nou, mobilizasyon an p ap kanpe e l pral kontinye. Fòk peyi a konnen Ariel s on irèsponsab. Gouvènman an tèt li cho. Menm manti, yo pa konn kòman pou yo bay. Gouvènman an di Ariel al rankontre envèsitè nan peyi, nan vil Miami. W al rankontre envestisè pou Ayiti. Alòske, men sa ki la ap kouri pou movèz gouvènans, pou ensekirite, pou vòl, pou tè moun y ap pran, tribò babò. Ou pa menm ka mete lapè nan peyi an, men w di w al pale avèk moun pou vin envesti nan peyi a. Èske moun sa yo fou tankou sa Ariel ki se yon irèsponsab? M pa kwè sa pèp ayisyen. Pèp ayisyen, Ariel pral tande larezon. Lè nou fè deklarasyon yo, yo pase o zak pèp ayisyen. Nou pa janm neglije sa n t ap di yo. Nou te di nou pral fèmen pòt bank yo pèp ayisyen. Nou te di toutan dola pa mwens ke 100 goud, toutan pa ba moun yo dola yo lè yo fè transfè pou yo, toutan yo pa retire dola 50 lan, toutan Bank Santral pa rekipere kesyon to 10 jou an, toutan bank yo ap fè spekilasyon, toutan moun yo pa jwenn gaz nan ponp yo, toutan moun yo pa jwenn sekirite, toutan Ariel pa bay dat l ap demisyone, mobilizasyon yo p ap kanpe anndan peyi a. Pèp ayisyen, m vin envite laprès maten an, se pa pou lòt bagay. Se pou n mande moun ki bare, bare yo pi wo toujou. Moun ki fè barikad yo, monte barikad yo pi wo toujou. Sa k ap voye dlo sou bank yo, voye dlo toujou. Se sa m mande maten an. Sa ki pral mobilize sou tout Dèlma a, sou otowout Dèlma a, bò ayewopò, vandredi maten, vandredi a midi, vandredi swa, mobilize pi fò jan nou kapab. Paske Ariel se yon iresponsab, l al pale avè zanmi l, l al pale avè patwon l, yon pèp nan grangou, yon pèp nan mizè, yon peyi tèt anba. Ariel di w l al pale avèk envestisè pou vin envesti an Ayiti. Sa se yon iresponsab pèp ayisyen. Pèp ayisyen, defann tèt nou jan nou kapab. Ayiti pa dwe yon paradi pou yon ti gwoup moun. Ayiti pa dwe yon paradi pou 2 pousan moun. Ayiti dwe paradi pou tout pèp ayisyen an, ni sa ki deyò, ni sa ki anndan. Pèp ayisyen, ke l Etazini, ke l Lafrans, ke l Kanada, ke l Repiblik Dominikèn, yo gen pou responsab nou. Lè ke nou poko mete yon pouvwa popilè, lè n mete yon pouvwa popilè nan tèt peyi an, ke l Etazini, ke l Kanada, ke l Lafrans, ke l Sendomeng, y ap gade nou je nan je e n ap gade yo je nan je. Nou pa gen dwa pou n timoun pèp pa pèp ayisyen. Nou se yon gran pèp. Se nou k kouche libète pèp ayisyen. Pèp ayisyen, laprès pale, ekritè televize, entènot nou yo, nou se yon gran peyi ke lemonn dwe respekte. M vin di ayisyen yo, sitou klas mwayèn yo, maten m vle adrese m a nou menm pèsonèlman. Nou pa wè sa y ap fè nou la? Se pa sèlman mas yo ki konsène non. Nenpòt ki ran ou ye nan sosyete a, depi se Ayisyen w ye, ou an danje wi. Nou pa wè se 7, 8 fanmi ki pran nou an otaj? 2000 jodi an, nou dekouvri yo. Si n dekouvri bank yo jodi a, soti 2000 rive jodi a nou dekouvri yo. Nou dekouvri PDG bank yo, konsèy bank yo, yo pi rèd pase yon moun ki gon zam nan men yo k ap kidnape moun. Lè yo gade, yo voye 500 dola ba yon fanmi, bank yo ba w li an monè lokal, an goud. Yo pran prèske 150 dola ladan l. Si w bezwen 500 dola a, fò w chèche plis goud pou ale achte l nan men yo ankò. Èske sa se pa zenglendo l ye? Jodi an, m pa bezwen konnen ki moun ou ye. Depi w viktim de sistèm sa, sistèm nan rive nan dènye limit li. Tande gras la fini. Nou vin di mesye bank yo, toutan yo pa tande rezon, nou p ap kanpe. Si yo pa tande nou, y ap pèdi sak, y ap pèdi krab. Ke Bondye beni nou.